Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen retounen pou yon lòt videyo. Nou konnen ke gen anpil moun ki pa renmen kite pwal sou kò yo. Sa k di yo kenbe anpil syè, sa k di yo konsève anpil bakteri. Bon, d'une façon ou d'une autre, yo pa santi yo alèz avèk pwal yo. Ebyen nan videyo sa mwen pataje avèk nou yon resèt natirèl e trè fasil. Rapidman pou nou kòmanse preparasyon resèt sa, nou ap bezwen yon ti resipyan ki pwòp. Premye engredyan ke nou ap bezwen se yon ti poud safran ki sèch. Nou pral itilize yon kiyè nan preparasyon nou an. N ap bezwen tou yon ti lwil kokoye. Nou pral itilize tou yon kiyè ladan li, n ap ajoute li sou poud safran nou an. Sa ke nou ap gade la li menm, li se bikabonat. Nou pral itilize yon kiyè ladan li tou pou nou ajoute nan resèt nou an. Aprè ke nou fin ajoute bikabonat nou an, kounye a la nou ap bezwen yon ti myèl pou nou mete nan resèt nou an. Nou ap ajoute yon kiyè siwo myèl nan resèt nou an. Epi aprè nou pral itilize yon ti lwil ab a te, nou ap ajoute sèlman 3 gout ladan li. Dlo sa li menm ke nou ap gade la, li se eau physiologique oubyen tou yo rele li solisyon salin. Se yon dlo yo konn itilize pou yo netwaye nen ti bebe. Ou kapab fè li lakay ou oubyen ou kapab achte li tou prepare. Mwen pral itilize yon kiyè pou mwen ajoute nan resèt mwen an. Mwen panse ke nan yon pwochèn videyo m ap kapab eksplike nou kòman ou kapab prepare dlo sa lakay ou. Epi apre sa, w ap sèlman brase melanj lan jis pou kapab rann li omojèn. W ap brase li byen brase pou engredyan yo youn kapab melanje nan lòt. Pou litilizasyon, ou kapab itilize li nan tout kò ou. Premyèman, ou kapab itilize li nan rejyon oubyen pati kote ki pa genyen anpil pwal yo, tankou sou bra ou oubyen nan pye ou. W ap sèlman pase melanj lan epi w ap kite li fè yon 10 a 15 minit, aprè sa ou lave li. Pou kote ki genyen anpil anpil pwal yo, premyèman kisa w ap fè? W ap raze dabò epi aprè sa w ap pase li nan rejyon an. W ap kite li fè yon 10 a 15 minit, aprè sa ou lave pati kote ou pase resèt la. W ap fè sa chak swa avan ou al dòmi epi w ap itilize li pandan yon 2 semèn. Remèd sa, non sèlman lè ou fin fè li, li ap anpeche pwal yo pouse rapid, men tou li ap ede po ou pou po a kapab rete soup e li ap konsève po a pou po a kapab toujou rete bèl. Nou konnen ke se toujou avèk plezi pou m pataje ti resèt sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, se t on plezi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.